Aksyon an gen dwa bon, The action is good, men si atitid la pa bon, but the attitude is not. Li pa lanmou. It's not love. Moun ki gen amou, People who have love, menm lè w ap ede yon moun, even as you're helping someone, ou ede l avèk respè, you help them with respect. Ou ede l avèk diyite, You help them with dignity. Ou ede l avèk konsiderasyon. You help them with consideration. Ou pa fè moun nan santi tankou l pa anyen devan w. You don't make the person feel like they're nothing before you. Atitid la Your attitude, jwe yon wòl. That plays a role. Menm si se homeless m ap bay yon manje, Even if it's a homeless person, se pou m bay homeless la manje tankou m t ap bay yon prezidan manje. I have to give the homeless person food just like I was giving a president food. Si m deside pou m ede moun ann Ayiti avèk rad, If I decide to help people in Haiti with clothes, oubyen m ap voye l lopital jeneral, oubyen m ap voye l nan prizon, or I send them to somewhere, m pa pral chache vye chemiz m fè 30 an ap mete ki chire, m pa bezwen non. Se pou m al nan magazen, m achte yon bèl chemiz, m achte yon bèl pantalon, m achte yon bèl bagay, sa fè m manifeste l'amour de. That manifests the love of Christ. E pa vye leftover a m bay yon moun. It's not the leftovers that we should be giving. Menm lè se yon moun ki pa kapab. Even though the person does not have the means, Lè m ap ba li yon bagay, when I give him something, m ba l le meilleur. I give him the best. Paske pandan m ap ba li a, Because as I'm giving to them, se pa li sèlman m ap bay. It's not just this person I'm giving to. M ap bay Kris ki nan li. I'm giving it to Christ inside of this person.